Gen moun deyò a k ap fè pèp la pè. Gen moun ki di jodi a y ap mache sou moun Tipiyès, apre sa yo pral vin sou moun Rezidans, enpi twazyèmman yo pral vin sou moun ki natiralize. Tout se manti y ap bay. Moun Tipiyès yo nan tout sa k pa bon paske Tipiyès la s on pwogram ki te bati sou sab. Pwogram nan pa t yon pwogram solid. Pwogram nan se yon pwogram ki te bati sou dekrè prezidansyèl. Yon lòt prezidan kapab vini pou elimine yon dekrè prezidansyèl. Men quand il s'agit de rezidans et de naturalisation, sa se yon lòt paire de manches. 11 moun pa ane an mwayèn nan ye ki te natiralize ameriken ki vin denatiralize. 11 moun pa ane de 1990 a 2017. Men, ou konnen 2017 la, sa k te rive, se lè sa prezidan aktyèl la te monte sou pouvwa premye fwa. Pandan katran misye a, piske yo te vini avèk yon slogan, yon kwayans ke moun ki natiralize yo, plis nan yo vote demokrat, nèg yo fè yon sòt de rechèch, yon sòt de rechèch de prè pou fouye zo nan kalalou. Sou katran sa a, plis moun te vin denatiralize, olye ke mwayèn nan te 11 pa ane, mwayèn nan te vin monte 42 pa ane. Li monte 42 paske pou denatiralize yon moun, se pa yon bagay fasil. Il faut que ou akize moun nan de fwod. Il faut que lè w fin akize moun nan de fwod, fò w kapab pwouve au-delà d'une croyance raisonnable, sa ke yo di beyond a reasonable doubt, ke moun nan te fè fwod. Nan 11 moun yo te konn denatiralize pa ane yo, pifò nan yo se Alman ke moun sa yo te ye. Se moun ki te nan òganizasyon Nazi ki te rantre Ozetazini apre Almay te fin kraze nan men Hitler e ke yo bay pèp alman refij isit Ozetazini. Anpil nan mesye sa yo jete inifòm ame a, yo rantre nan mitan sivil yo, yo vin pran refij Ozetazini tou. Kounye a la, non sèlman yo vin viv nan peyi Etazini, yo natiralize ameriken tou. Lòske moun kòmanse rekonèt yo, okontrè te gen youn ki te rele Yvon le Terrible, tèlman misye fè bagay terib, yon moun vin rekonèt Yvon le Terrible ap viv isit kòm sitwayen ameriken. Kounye a la, Kongrè pase yon lwa pou denatiralize moun sa yo ki t ap tòtire moun ann Almay, ki te nan tout sòt de fwod ann Almay, ki non yo genyen jodi a, se pa non sa manman yo ak papa yo te ba yo, paske yo chanje non pou kouvri rekò ke yo te genyen dans le passé. Kounye a la, Kongrè pase yon lwa pou denatiralize moun sa yo kenbe kòm nazi, ansyen nazi ann Almay, avèk moun ki fè de gran fwod finansyè, avèk moun ki plen aplikasyon natiralizasyon avèk mansonj. Pa egzanp, se pa non sa ou te fèt, ou mete yon lòt non, eksetera. Donk, pwosesis pou denatiralize yon moun, se pa yon pwosesis ki fasil. Premyèman, fò w akize moun nan, fò moun nan pran avoka l, kounye a la pou y al devan jij, pou w kapab pwouve se pa yon devinèt w ap fè, se pa yon jwèt timoun, se pa depi sou fòm tèt misye, ou wè misye se yon nazi, oubyen depi sou fòm tèt misye, ou wè misye se yon nèg k ap viv nan fwod. Se pa konsa. Fò w kapab pwouve au-delà d'une croyance raisonnable ke moun w ap akize a, sa w di a se vre. Depi moun nan kapab demanti sa w di a, pwouve ke se yon fos akizasyon, ou pa kapab denatiralize moun sa. So, moun ka fè kè pèp la sote, ka vin di, jodi a se moun TPS, Apre sa, se moun Rezidans. Epi apre sa, se pa moun Rezidans, se moun sitwayen. Nonsense. Kè nou y ap fè sote, anyen serye yo pa gen pou di. Pa kite moun fè kè w sote. Si yon moun vin di w, men y ap mache sou nou, ann al kache, di l al kache pou kò l. Si yon moun vin di w, men y ap mache sou nou, ann kouri, di l kouri pou kò w. Ok? Paske, menm si yon moun genyen rezidans, se yon seri de prekosyon pou pran. Si tout tan ou nan èpòt, tout tan w ap vwayaje, ou gon machacha, ou toujou on the go, ou toujou have to go here and there, ou fè tout tan w nan èpòt, then, se nòmal ou pral gen tèt fè mal, paske yo jwenn aksè a ou se tout tan w nan èpòt. Ok? Si ou pran prekosyon, ou konnen kounye a la w ap viv nan yon epòk kote tan an menase, kote moun rele mal byen, byen mal, kote plis ke mwatye nan popilasyon an avegle, afè moun rele jistis, enjistis, moun rele enjistis, jistis, w ap viv nan yon move epòk, nan yon move tan. Donk, ou pran prekosyon. But pa kite moun kraponnen w, pa kite moun ba w manti, pa kite moun fè w kouri, pa kite moun ap pale plen tèt ou. Pwogram tps la, malerezman, se yon pwogram ki te bati sou sab. Flèv la monte, lapli tonbe, flèv la monte, kay sou sab la tonbe plat. Se sa k rive pwogram tps la. Men rezidans avèk natiralizasyon se de bagay diferan konpare avèk pwogram tps la. Se tout sa m te pote pou ou, jiskaske nou rankontre ankò, que le Seigneur vous bénisse.